bro. Se sa k genyen menm Sòmè a rive la, men se sa k genyen menm. Non, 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 non. Se achte swag nou menm. Sòmè a la menm, prè mwen, prè, pase fanm yo nan lari an la, papa, nou p ap kite yo konsa non. Lè w al downtown, pou wè de seri de fanm ki gen mesye, met gran jwèt non, frè m. Gran plantè, gran plantè. Gran plantè, chiche dò. Yo mèt gen 16 an, wè la di 22 zan, frè m. E se sa k ap boure ti chen. Ki yon kanpe pou Sòmè, sa w ap fè? Mwen, mwen, m damou, frè. Ba nou zen. Ba nou zen. Konn ba yo. Ba nou zen. Maryaj tou wi. Se damou. Maryaj tou wi. Wè ti madanm mwen la? Kijan? Kijan? Pa tan wè l. Non, kijan? Menm se di madanm. Sa li di m di m damou. Se di madanm menm. Bon m di m damou. Enben nou menm mesye nou pa damou tou nou menm. Depi w tande nèg la di w madanm frè m tèt li pati. Tèt misye pati frè m. Madanm. Nan peyi sa nan Boston la w nan madanm frè m. Medam yo vole yo ke mal fini. Nan ka sa, sa m ka fè la kounya la? Nou menm nou pa gen, pa gen madanm papa. Se frape ale l ye frè. Antoulèka, m panse ke e frè m nou ye, m ap envite nou nan maryaj mwen kanmenm. Paske bon, misye fou vre. N ap pran envitasyon, n ap pran, n ap pran. Sa vle di m p ap vin yon fanm, madanm mwen pa. Rest in peace. N ap dekouraje m mesye. Rest in peace. N ap tann envitasyon, n ap tann envitasyon. Maryaj menm. Bon, m al kay paran fanm nan. Pase la, pase la, pase la. Ann priye pou misye, tande mesye. Misye fou monchè, misye fou. Ay di m pa ka marye moun tankou m pa ka marye. Bon, m al kay paran fanm nan deja, m al tout bagay. Nou prezante deja, wi. Bon, mwen menm ou ka ankouraje m freo, w ap dekouraje m. Fou, fou, fou. Lokonèt. Misye fou tande frè. Lokonèt. Depi w tande misye ap pale de madanm li fou. Lokonèt. Ou pa konn sa k bon pou bann? Kisa? Non. What? M pa konnen, so, m kwaze avèk yon ti gason. Lè m di w sa, ti tenten an pa gen bann ditou. Waw, kijan w fè avè l? Ah, lè m di w sa, genlè m ap chèche yon lòt. Paske m pa kapab avèk jan de moun konsa, like. Se ou ki pou chache l. So, si w pa chache pou li, kijan l ap fè? Sa m pral chache pou li a? M chache bagay pou ba l bann? Yeah. Ou fin rive. Okontrè, mennaj mwen ap ban m ratman. M pa janm wè l, m pral pase wè l. E ou menm, kòman w ye avè w la? M ap fè w rive avan tou. So. Ou pral pase kote nèg ou an? Ok. So, apre sa, ou pa gen lòt ti nèg akote, tout sa? M kwè sa, wi. Ou gen nèg sou kote? Aha. Ooh, that's tough. Oh, yeah. Misye pa di anyen, misye toutan konnen Hey, babe. Bebe, kote w te ye, cheri? Eh? M te la, m pa janm wè w. Oh. Oh, dat m pa wè w, kote w ye? Ou konnen m la, bebe. Ou konnen m la, bagay sa yo. Sa gen yon fè bat. Ou konnen m la, bagay sa yo. M miss ou. Lè w wè ou pran lari avèk ti manman sa, ou konnen m la. Bebe. Bebe, m poko prè, bebe. M di w m poko prè. Tann, bebe. M pa konn sa w fè m nan, li pa bon, bebe. Tann mwen, cheri. M konnen sa, bebe. Lè n rive lakay, n a fè sa pito, bebe. Tann, bebe. Bebe, rete m pa sou sanm, bebe. Rete m pa. Oh, sa k pase? Talè, talè, talè. Pou kiyès w ap vin la? Mete kisa? Mete kisa? Non, talè, talè, mete, talè, mete kisa? Sa k pase, sa k pase, sa k pase, bebe, m pa konprann. Bebe, kouman fè, ok, kouman fè misye ap pale de sa, misye ye pou ou tou? M poko janm konprann. Sa misye ye pou ou tou? Kisa? Zanmi w pou m te pral marye avan kounya. Oh, pli, pli, bebe, oh, kounya menm kisa k pase? Eh, bebe, eh? Sa vle di, m pral, non, cheri, fò eskize m, m konprann sa, m te mari, m te gentan konnen. Men bay sa, m pa fè sa, m di m pa renmen sa, bay sa. Bebe, pa fè sa, m pa fè sa. Pou kiyès? Pa fè sa, bebe, m di m pa fè sa. Talè, non, m bezwen. Konnen, poze, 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 bebe, poze. E pa vin sou emisyon ankò. Poze. M ale, m ale. Poze. Nou al konseye yo. Nou al konseye nou, pa fè kòlè, pa fè kòlè. Pa fè kòlè, nou al konseye yo pou nou. Pa fè kòlè. Plip, plip, plip. Se pa nèg ankò fanm nan lanmen nou, fanm m pral marye a.